Apre sa, di m non frè, ou te manje? Wi, m manje, men m pa konprann anyen de sè m, sè m ap pede pale lèd avè m. Kòman sa l ap pede pale lèd ansanm avè w? Pale lèd avè m, frè m. M tèlman renmen bagay sa. Kilè m t ap pale lèd avè w la? Cheri, bon m di w, m di l, tankou la, si l pran yon bagay la pou l bwè, li pa vle bwè l, paske ou konnen mwen, m renmen lè moun ap manje, bagay sa, li pa vle bwè l, l ap depoze l la, m ka di, ah, li cho wi. E konsa cheri, ou tande l di m ap anmède l la, bagay sa yo. Mwen, yo toujou di fanmi gason se trèt yo ye, mwen, m genlè se vre, paske m pa fè frè w anyen, li pa ka di m ap anmède l. Cheri, ou pa oblije di sa konsa, ban m di w, se frè m li ye. Si l vin la, ou gen nou konnen, se menm jan w pran swen m, ou ka pran swen l tou. Ou se menm jan ou trete m byen, ou ka trete l byen, ou pa sipoze pale lèd ansanm avè l. Ok frè m kite sa men bon ti fanm lan m fèt gen. Oh! Bagay serye frè? Wi frè. Ou konprann? Se rad sa m ap tou al mete l la pou m al lakay mwen. Ou konprann? Ebyen men bèl ide frè, al chanje w menm. Ebyen ban m tou al chanje m, ou konprann? Ban m tou al chanje m, ou konprann? Avanse la cheri, avanse, avanse. Avanse la! Avanse cheri, avanse la. Kisa k pase w ap ralanti bouda w konsa ou derefize avanse? Avanse pou avanse pre m. Cheri, sa w pale konsa menm? Men m di w avanse pre m oh. Ok. Kontan la. Ebyen m ap kite l non m ale. Ebyen ale non mwen ale m ap pale avèk mari m paske fòk nou gen tan pou m pale avè l. Ok. Ale tchaw. Baby. Sa k pase? Kisa? Kisa w ap gade la? Ou enterese? Non, oh cheri, bon se madanm mwen ye, enterese de kisa? Baby, ban m di w yon bagay. Gon moun ki di m yon bagay wi. Kisa? Pa bezwen di m, pa gen pou m di w. Antouka cheri, kòm frè m gen pou m sòti ansanm avè l, bon m oblije sòti ansanm avè l. Frè, Ale non, m fini wi frè, m Ah, ou fini frè m? Wi. Frè ann ale monchè, wa gentan bay madanm ou love. E ou sa w gen mari m li ye, w ap di l konsa ann ale, si m pa vle l ale? Bonswa. Oh, fè rantre non. Kèt, bonswa. Bonswa. Nou mèt chita wi, mete nou alèz. Men kote mwen chita paske. Non, nou mèt chita. Chita sou kabann, nou mèt chita. Pa pwoblèm, non, mwen nou tou bon la. Nou tou bon la? Mwen jis ap chita. Nou ka chita. Ok. Wi frè. Se Vanessa pase m te kontre avè l sou plas la men l pa t kwè m t ap pale ansanm avèk li. M te di ke m ap mennen w lakay li pase li di nèg yo blofè. Mwen ou konnen m fèk vin isi a, mwen m tou prè pou maryaj. M vin prezante w mennaj mwen pou m tou marye. Ok. Vanessa, non pa m se Georges. Ok, frè w te pale m de ou. Ah ok, mwen se gran frè Dave. Nòmalman ou konnen, e frè m se yon bon moun. E daprè yon dyalòg mwen ansanm avè l, li di m ke li kwaze yon demwazèl. E jodi an fè m plezi tou mwen menm pou m kapab rankontre w, pou m wè èske ou se yon bon moun. M kapab di se dyalòg nou k pral fè m konnen kiyès ou ye plis yon fason e pou m kapab livre frè m avèk ou menm a 100 pousan. Paske se pa rapò a mwen menm ki fè ke li vini isit, li pa gen pèseswa moun isit. M kwè ke w ap yon bon konpay pou li. M swete sa tou. Ok, men jodi a, nou p ap tèlman ret anpil paske konnen se frè m nan m te vin montre w, se poutèt sa nou p ap tèlman rete. Bon, pa kont frè m, talè m ap fè yon ti sòti, m pa konn si w gen yon dènye pawòl w ap di sè, ou ka di sè m depi kounye a. Non, pa gen pwoblèm, ou ka di l yon dènye pawòl sanzavwa ke frè w pa bezwen tande. Ah, ebyen ok frè, pa gen pwoblèm. Ebyen se, sa fè m plezi sista. Ok. N ap wè yon lòt fwa epi m ap fè frè m ban m nimewo telefòn ou pou m ka pale. Dakò frè m, m kontan, m kontan wè w. Pa ale kite m non. M pa prale kite w, m ap tann ou. Ok, ok, ok. Ben, pa gen pwoblèm non. Dakò cheri. Dakò. Ok. Ebyen, ban m di w cheri, fò w di m ki desizyon nou, kilè, paske mwen m p ap ka viv pou kò m, fò m ta fè yon jan. Men w prese tou papa. Wi, non, men w konnen kòman bagay yo ye cheri, paske mwen m gen anpil tan m ap viv pou kò m, serye mwen, aprè sa e maryaj, m p ap ka fè anpil tan rete. Ok men antoulèka cheri m pap rete non m ale epi. Men kot nou pral la nou cho konsa? Wi non nou prale nou pap tèlman rete paske ou konnen m gon lòt kote m al a frè m lan bon m ale cheri ok bebe pa gen danje. Ok ale non m bay ti bobo bouch. Ok wi yon lè ma ba ou tout bagay ok. Ebyen ok m swete pa yon lòt kote n ale paske m wè nou cho. Ok. Ciao. Se Bondye ki ban m fanm sa, Vanessa. Waw. Wouyy. Mon chéri. Oh. Hey, apa w ap dòmi? Ah, Tèlman m panse a yon ti fanm. Non, jis bliye de sa. Ou pa cho? Gad jan m fè cho piti lè w kouche. Non, m pa cho. Men la men van pou ou. Van non, m pa bezwen van sista. Oh. Kòmsi ou pa santi w cho? Pandan se tan sa, kot frè m? Chak jou se yon repetisyon frè w, frè w, frè w, frè w. Kòmsi ou pa janm pale avè l pou konn si l sòti, si l pa sòti. Chak jou e mwen menm ou toujou ap mande pou li. Ou konnen frè m sa m renmen anpil. De tout fason, m bwè, m bwè nan yon bagay pou m bwè la paske l fè cho. M bwè, m pa di m t ap bwè. Kèt, m pa t ke dòmi vre non. Men a kisa manzè vin la? Oh, li pral chache yon bagay pou mwen pou m bwè, m pa. Sa gen w ap pale pou kò w? Ou pa tande Non, m ap panse a yon ti bagay m te gen lontan. Men non cheri. Men non frè. E sa k pa m lan? Ou ka chwazi. Ah, ok. Pa gen pwoblèm. E kòmsi ou pa fè m konfyans? Non, m fè w anpil konfyans. Oh, kèt. E pa jòj mwen ye. Se frè w mwen ye. Fò w konn sa. Sa rele ras kabrit. Ki, oh, oh, kisa nou te ye? Pa ras kabrit nou te ye? Depi nan syèl la sa soti, gen yo konnen mwen menm k ap envante l. Oh, waw. Ou grav anpil wi men. Ah, pitit, bon, di mwen, bon, di, èske sa ap deranje w? Waw. Ba, kèt, m pa t konn si se yon rat ou te ye non men. Bon, m di w bagay, ou pa renmen fi? Sa w di m? Ah. Ey, yo. Non wòl ou tande. Ret la. Kèt Kote w prale? Sa m t ap bwè tande. Kochon. Ok. Ou wè la kounya, pa gen lechwa. M konn sa m pral fè pou li. An m mande l pou l ban m yon ti sèvis, li pa vle, m ap jis tann mari m vini m ap pale pou li. Ban m mande l kote l ye. Alo. Wi cheri. Ou wè, e sa k fè m te di w m pa p viv ansanm avèk fanmi gason nan kay ou wè kisa m pral avè l. Li manke vyole m si m pa t pran pantalon sou mwen li t ap vyole m. Wi ou mèt vini kounya li la. Ok m ap antre. Cheri, kòman w ye? Malgre nou fèk sot pale, m ap mande w kòman w ye. M sou TikTok, YouTube, Facebook, ah m santi m m santi m byen la. Poukisa w pa vin wè m? M di w m gade m bouke gade bay sa yo. M konnen m fè jounen an la jodi a m pa soti. Kèt, apa m frape pòt la byn pa reponn. Oh cheri. Oh. Cheri. Manmi sa w gen cheri? Sa k pase? Pale avè m bby, sa w gen? Apa w kriye, sa w. Wouch. Bebe sa w gen? Sa w gen? Ou pran move nouvèl? Non cheri, frè la pandan m la pran. Li frape pòt la, li cho, m mande l si m mèt pran vantilatè pou li, kounya la li di m non. Talè, ou seryèz? M panse se bagay w ap di m yo m nan telefòn nan, m panse se te jwèt ou t ap di, epa bagay serye w ap di m la? Kounya la m pran byè pou li, kounya la m te vide pou mwen tou m ap ba li kounya la. Men moman l pase pye l sou mwen. M di w sa fè m mal. M pa ka imajine yon bagay konsa pou frè m pou m kite l la, pou l fè w gwo aksyon sa. Si m pa rele anmwey, m goumen avè l, li manke vyole m. Bebe, non, m pa janm ka imajine yon bagay konsa menm. Pou nèg la se frè m ou se madanm mwen pou l fè yon aksyon konsa. Kote misye? Kote misye fè la li menm? M pa konnen non, li manke vyole m nan, m rele l tou kouri paske l pa t vle polis vin pran li tou kouri m pa wè kote l. Fò m eseye rele misye nan telefòn pou m konn kote l ye. Damn, telefòn nan fèmen. Ah, sou TikTok, Facebook, fè tout. Bebe, ou mèt antre wi. Waw. Cheri, depi talè m t ap tann ou, kòman w ye? Chita non. Waw cheri, pwoblèm. Ou konn sa k pase m la? Se madanm frè m lan ki di m mande l fanm. Epitou frè m lan pa la, fi a ban m diven, li ban m bagay epitou. Epi gò mwen pi talè ou konnen mwen avè w nou poko twò twò youn poko twò konn lòt. Pi gò al mande sa vle di m pa di m pa fè w konfyans non men m poko tèlman bay. Ou mande l fanm vre oubyen non? E pou di mwen menm si pou konnen si pou m rale kò m wi paske m te di w sa wi. Ou se lè n te rankontre a m te di w kòman nou tout gason ye. M mete m alèz wi. Cheri m pap ret anpil. Si w t ap di m se yon bèl fi k byen kanpe, si w renmen fi a e pou di m mete m alèz. Non cheri, m pa t ap janm fè sa madanm frè. E kòman l fè fè gwosè manti sa sou ou? M pa konnen, li k vin mande m bagay pou m fè avè l, m pa vle epitou l. Sa vle di madanm frè w vini li di w pou fè bagay ansanm avè l. Wi. Non, bagay sa li enposib. M pa ka wè cheri pou m kite w la avèk frè m. Misye nou menm manman menm papa pou misye ta fè yon aksyon konsa. Bebe pa kriye cheri, pa kriye. Pa kriye. Sa fè m mal anpil cheri. Mwen pwòp kò kounya la vin mande m fanm. Non, m pap m pap tolere sa nan men misye non. Pase m pa ka pran misye vin met la, omwen m panse l ta kenbe w kamarad. Epi se vyole l vyole w nan ka sa. Li pa gentan vyole m non cheri. Ah li pa. Li manke vyole m cheri, men li pa gentan vyole m non cheri, m di w sa deja. Ok bebe. Dieu soit loué chérie, Dieu soit loué li pa vyole w men map tann misye vini pou m blame l. O se a, si misye ap kite la map mete misye deyò pou l al chèche yon lòt kote rete. M pa ka oblije ap kite misye li menm pou l ap vin fè vyolans. Non cheri, non fòk li chèche yon kote l rete bebe. Non, non, ou se madanm mwen, li se frè m. Men pa kont yon lè ou ka la, wap dòmi epi l vin vyole w la vrèman vre. Ou imajine w li manke vyole w. M gen dwa pa la m al travay epi li vini la li met men sou l vyole w, ou pa konn sa? Èske w panse l ka ret la? Li ka toujou rete cheri. Non, kòman, kòman pou l rete la? Kòman mwen m pral santi m? Kòman m pral gade l nan je? A chak fwa l la mwen m ap toujou sou dout, e pa vre? Lè m deyò m ap toujou sou dout. Non cheri, ou ka kwè nan madanm ou, konnen madanm ou Non cheri, mwen kwè nan ou vrèman vre bebe. Men nòmalman m ap fè efò, m ap bay misye kòb pou l al fèmen kay ose a, misye ap retounen Etazini. Men cheri ou konnen li pa konn fè manje, li pa konn fè anyen cheri, ou oblije kite l bò kote nou. Men cheri, kòman? Kòman pou m kite l bò kote nou an? Ou panse mwen menm m ap santi m alèz avèk sa sèlman? Non m p ap santi m alèz. Oswa ke misye li menm li sòti m ba l kòb pou l al fè yon chanm kay li rete. Sa fè m mal anpil pwòp fanm ou pou l pa vle wè madanm ou konsa cheri. M ap tann misye vini pou m rele l pou m konnen. Waw wè m tèlman sezi m ap transpire bebe please pa kriye cheri pa kriye. Bon m ale. Non, non, ok, ok, ok. M poze, ou mèt eksplike. Non, m gen anpil pwoblèm m pa ka esplike w, pase jan m fin di w la la, pase sè m lan ban m diven, ban m pil bagay, li vle pou l, pou m kouche avè l, l ap manyen m. M twouve sa vrèman biza. Wap fè? Kisa wap fè menm? Cheri m deside m vin la si pou m vin viv avè w, m pa konn kisa pou m fè pase mwen m pap tèlman rete pase baay yo ap banm pwoblèm. Ou konnen nou pa gen pwoblèm, map viv la pou kont mwen. Epi wap vini nap viv ansanm, nou youn ap aprann konnen lòt. Ou konnen nou pa ansanm lontan. M panse pandan nou la nap vin abitye nan. Enben ok cheri, pa gen bagay. Paske lòt bò a si w di m si se konsa. Pase vrèman lavi w an jeu la. Plis ke an jeu cheri paske li menm pwomèt mwen lap fè fizye m si m pa kouche l konprann. Men epa li k fè manje m sonje te di li k fè manje w. Wi li k fè tout bagay ah. Piga l ba w pwazon non. Enben cheri m pap tèlman rete non pase bayè ou ap domine m genlè m pral fè yon ti mache pou m ka. Ebyen si m al ansanm avè w malèt ou pa tou ranje? M al chèche malèt ou. Non cheri ou pa bezwen kou ale. Ou genlè byen renmen sa tou wi. Frè m lan ou konnen, frè m lan jis m panse l ka di yon dènye mo, m ap tann pou m wè si l di yon dènye mo pou m konn kisa pou m fè tande cheri a. Ebyen m ap byen kontan, m ap byen kontan. Ebyen ok cheri a, ok cheri a. Bon mwen m ap tann li pou l vin, pou nou vin retire enpe strès men kounya tèt chaje. Ou konnen cheri oblije. yon bagay m pa janm ka imajine men. Li fin fè aksyon an sou madanm mwen, li pa rantre pou m konnen. M ap tann misye wi, pou l ka ban m eksplikasyon nan de sa. Cheri. Beb. Ou pa kouche sou zepòl mwen non. M pa kouche sou li non cheri. Sa w gen la? Sa w gen w ap pale anpil konsa? Manmi m tèlman ap panse avèk bagay sa w eksplike m nan. Se vrèman di, se vrèman grav baby. Cheri, ou pa bezwen panse avèk sa paske sa pase deja. Ou konnen satan, satan tante moun tout fason, bagay sa yo. M bay vag depi yè paske sof ke m mete w alèz de tout sa k ap pase, kisa k ap fè a. Kiyès sa? Anyen ou fè. Oh, antre non men, m te byen bezwen w. Ay, sa k gen la frè m? Anfòm wi. E pa depi yè w soti w pa janm antre, sa k pase? Monchè, se pa sou bagay ki pase m pa fin tèlman anfòm, ou konprann. Jis, se kounye a m chwazi vin la menm. Talè, ban m di w frè m. M kwè ke w se frè m, e pa vre? Alèz. E m kwè madanm mwen li reprezante sè w. Wi. Bon, kisa m ap tande konsa? Pa Sa k pase antre ou menm avèk madanm mwen? Ki konfli k genyen? Paske m tande yon bagay, m pa kwè tout, m ap panse si se verite, si se pa verite. Sa k pase konsa? Kisa k pase nan tèt ou? Men kisa, kisa li la? M pa gen a madanm mwen. Bon, madanm mwen di m ou manke vyole l. M al travay, m kite w la ansanm avè l, ou manke vyole l. Èske. Mwen menm? Men, se ou menm ki fè l, se ou menm ki la ansanm avè l. Si l di m yon bagay, m oblije kwè. Si l di m yon bagay, m oblije kwè, frè m. Madanm ou k di sa? Èske m ka fè manti sou li menm la? Cheri, èske e pa vre ou di m? Wi cheri, wi cheri. Sa pa dwe fèt menn. Sa pa dwe fèt, ou se ti frè m, m kwè ke ou vin lakay mwen, ou sipoze respekte madanm mwen. M pa wè pou ki rezon pou oblije oze w pou w ap gade anba jip madanm mwen pou w arive menm manke vyole l. Monchè oo, si m di w sa m pa gen esplikasyon. M bliye pou m te di w sa cheri, te ban m yon tap nan dèyè m. Men sa pa ka fèt menn. Èske m te mennen w la pou m te mennen fanm ba ou, m te mennen w la vin pou pran fanm? Enben oke frè, bon. Ou wè la baz, ou gen 2 opsyon. Ou gen 2 opsyon. Swa ke ou respekte madanm ou, ou toujou kontinye rete la, oubyen m ap ba w kòb frè a pou w chèche kay pou w rete. Paske m p ap ka kite w bò kote madanm mwen. Enben oke frè, m ap chwazi sòti pito. Ah se sa w di, ou chwazi sòti. Wi. Non cheri, ou pa bezwen dakò pou l sòti paske Non, misye mèt sòti. Non cheri, Non, si l chwazi pou l sòti, li mèt sòti, ok? Li mèt sòti. Paske se ti frè m li ye, ou se madanm mwen, m pa wè pou ki rezon pou l oblije bezwen vyole w. Cheri, ban m di w cheri, moun nan, li deja fanm ou deja, sa ka rive satan ka pase nan tèt moun nan, li ka fè tout bagay. Kounya la m vle kòmsi pou l panse, kounya la gen seri de bagay pou l pa fè pou l respekte madanm frè l, ou konprann cheri? Men ou pa bezwen mete l deyò kòmsi pou al mete l yon kote pou l al reflechi, pa gen moun k ap lave ni fè manje. Cheri trankil, pa gen moun k ap fè manje pou li cheri, e pou l lave pou li tou. Ou konnen m pral viv ka madanm mwen, m ap sot la. Kòman? M pral viv ka madanm mwen, m ap sot la. E sa w te bezwen fè ki fè ou ta rive agrese madanm mwen? Bon, m pa ka di anyen, m pa gen twòp esplikasyon pou m bay. Ou konprann? Jis, m pa chwazi met okenn divizyon nan relasyon. Kòm se sa madanm ou di, m p ap ret ankò. Ok? Ben, ok. M pa gen pwoblèm non. M ale frè m, pa gen twòp pawòl pou m di. Pa, ok, pa bliye. Lavi a e konsa. Cheri m kwè m te di w pou w kite l soti. Non!